Moun ki ta santi yo jennen, nou mèt jennen, e sa k pa jennen kapab akonpanye m pou m di aba Avril! Aba Avril! Aba Avril! Bon la tout moun wè sitwayen sa pa gen moun k ap ka jwenn bout li. E aprè yo fin mete Aristide deyò nan kongregasyon an, li transfòme an òm politik for real. La, pa gen manman mari ankò fanmi, se frap nan bibich ameriken. Kounye a la, ban m di nou, Jean-Claude Duvalier kite peyi a. Nou soti nan diktati, n ap rantre nan limyè demokrasi, pa vre? La a ou te ka di aktè politik yo konsyan fòk yo refè sistèm nan pou mete peyi a sou ray devlopman l. Woy, batay pi rèd! An novanm 1987, eleksyon pral fèt nan peyi Dayiti. Eleksyon gate lontan, masak nan riyèl Vayan. Eleksyon 1988 ki pote sou pouvwa Leslie François Manigat, sou anviwon 3 mwa koudeta rapid, gon Henri Namphy, gon Prosper Avril, mesye sa yo kanpe an mèt peyi, y ap fè lòbèy. Pèp la, la a, li pèdi. Li pa konn sa pou l fè. Soti nan diktati, pandan l panse lavi l pral bèl, kibò pwoblèm pi rèd. E se la pèp la pral di, mesye, jan n ap gade l la la, sovè a se Aristide li ye wi. Paske ta pral gen eleksyon an 1990, e yo wè se moun ki te ka reprezante yo pa rapò a diskou sitwayen an te genyen. Men nan tout moman sa yo, Aristide potko fè volonte l parèt pou di l pral kandida. Non, non, non. E pandan Aristide ap bay frap konsa, l ap bay frap konsa, l ap bay patizan Duvalier frap, l ap bay Etazini frap, li poko janm montre volonte l m di nou pou l al kandida pou eleksyon 90 yo. Genyen sitwayen sa a ki pote non Roger Lafontant. Li te chèf Tonton Makout, se te yon ansyen minis e sou Duvalier. Aristide gade li wè Lafontant pwente l o wi pou l kandida nan eleksyon 90 yo. Li di woy la a nou pral pran frap. An menm tan tou, nou pral jwenn yon Marc Bazin ki se yon jwè yo fè konprann se ameriken k ap bakòp li. Se lè sa Aristide pral di kyèt mesye bagay la melanje, prete m 2 gan m moute sou ring lan. Se kounye a Aristide manifeste volonte l pou l kandida. Deja l wè pèp ansanm avèk li, pa gen blag nan sa la. Premye sa Aristide pral di fòk yo gen yon pati politik nan do l. Te gen FNCD ki te regwoupe plis pase yon 15 pati politik konsa ki santi si yo ale sou chak pati yo, y ap fèb anpil. E yo mete tèt yo ansanm pou fè FNCD a. Yo te chwazi Victor Benoît pou t al reprezante pati a konsa nan eleksyon yo. E lè yo gade konsa yo wè Victor Benoît ka pa fè pwa pou sa k prezante sou teren an la, devan yon Marc Bazin ki gentan gen anpil lajan nan men l, dèyè l solid. E la yo di Aristide baz, ou pa gen lòt chwa non, ou pral nan eleksyon an sou FNCD pou nou la. Paske fòk nou gen fòs pou nou mete nan pip mesye yo sou teren yo la. Byen rapid, yo retire Victor Benoît, yo prik, yo foure Aristide. Bon la mesye yo di, la nou kwè nan jwè sa. Bon, Victor Benoît fache, tout bagay, pati politik li Konakòm ki te.